Legliz. Kisa legliz la ye? Poukisa legliz egziste? Jezi fè yon deklarasyon nan yon entèvyou. Jezi te mande disip yo, Kilès yo di mwen ye? Pyè reponn Jezi, Ou se Kris la, Pitit Bondye a. Jésus répondit, Tu es Pierre, et que sur cette pierre je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Dans le livre Matthieu 16, verset 13 à 18. Vèsè sa a rakonte yon gran bagay ki trè enpòtan pou legliz la. Premyèman, legliz la se pou Jezi li ye, paske li di sa trè klè, Je bâtirai mon église. Alors, la fonction des mots est le rôle qu'il occupe dans la phrase. Mon, adjectif possessif. L'adjectif possessif s'établit ainsi en relation entre ce qui est possédé. Allons nous voir. Ebyen, se legliz pa li ke l ye. Legliz pa pou pèsòn moun, men nou menm, etanke kretyen, nou fè pati legliz la. Paske Jezi se tèt legliz la e nou menm se kò legliz la. Dezyèmman, legliz la pwisan. Jezi di, Les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre l'église. Nou ka konprann sa nan de fason. Satan pa ka venki legliz la, dyab la pa ka fè legliz la anyen. Malerezman, depi lontan, li fè anpil tantativ. Malerezman, depi lontan, li fè mete apòt yo nan prizon, li fè tiye yo, e li met nan kè moun pou moun pa vle wè Bib la, pou moun pa asepte Jezi, e jis pou yo brile Bib la ki gen pawòl Bondye a ladan l. Men anyen pa ka fèt, paske li pa yon òganizasyon imen. Si l te yon òganizasyon imen, li te detwi lontan. Si legliz la te se pou yon moun ke l te ye, li te detwi lontan, paske lontan dyab la fè tantativ pou l fè sa. Men li pa kapab, paske Bondye te deja bay, Jezikri te deja bay Satan yon lòd ke li p ap ka depase lòd sa, li p ap ka fè legliz la anyen. Dezyèm bagay gen ankò, legliz la pase nan lanmò deja. Li pa ka mouri ankò. Se sa ki fè lè yon moun mouri nan Jezikri, li vin absan nan kò a, men li vivan nan lespri. Paske Kris la domine lanmò. Nou pral wè twazyèm pwen an ki di legliz la byen bati. Paske li bati sou yon fondasyon ki solid, ki se lafwa nan Jezikri, ki se sèl Pitit Bondye a, vrè Dye a. Pyè di nou se yon pèp eli. Otrefwa, nou pa te anyen, men kounye a, nou se pèp Bondye. Nan 1 Pyè 2, vèsè 9 a 10, al li tout vèsè sa a w ap wè. Li gen 5 bagay de legliz la nan pasaj sa a ke Pyè di a. Legliz se yon kominote pèp Bondye, legliz se yon kominote ki transfòme, legliz se yon kominote adorasyon, legliz se yon kominote de temwanyaj, legliz se yon kominote afeksyon. N ap kontinye nan yon lòt videyo pou n kapab bay ou plis detay de legliz la.